Se doulè sa mwen menm k ap ravaje m anndan m. M pa jwenn zantray la. Lè chat yo nourrice, m pa konn si w konn swiv sa. Men jounalis la li gen yon lòt zye, li menm li wè bagay yo yon lòt jan. M konn ap obsève chat k ap bwote ti chat yo. Li sispèk ke ti chat yo twò pre moun, epi y ap bwote ti chat y al sere anba tab. Chat! Bèt wi, bèt wi. Ou sonje nan premye jou a m t ap pale w yon savan t ap reflechi sur la fourmi. Li te jwenn yon bagay nan foumi ke li pa jwenn nan lòm, la communion et la communication, li jwenn nan foumi. E an etid, nou dekouvri ke foumi an siperyè lòm, paske lòm ava. Kòman w ta vle yon nèg ap bwote farin pou ou met nan yon depo, epi lè l fini ou sèlman peye l? Ou ta kreve yon sak, ba l yon 3 mamit pou l al fè yon labouyi. L ap bwote l tou blanch. Epi ou peye l pa sak oubyen kòb w ap ba l lè w fin peye l la, chire w sak, ou p ap pi malere, ou p ap pi mizerab, tande. M mande w menm k ap tande levanjil la, m mande w kè di sa, kè wòch sa, paske w pa pral anyen, depo diri, depo lwil, depo pwa, lè mèt la rele w ap kite tout depo kote w te wè l. Vous êtes branché Radio Là-Haut. Vous êtes branché Radio Là-Haut. N ap viv nan peyi kote tout moun Legliz, pastè, predikatè ap priye pou Ayiti, mwen m pa priye pou Ayiti mwen menm. M mande Bondye gras pou m viv avè moun, pou m trete moun kòm moun. M pa de okenn priyè pou Ayiti. Paske anpil nèg k ap fè priyè pou Ayiti, leve men, fè legliz, fè jèn, yo konplis. Fè legliz, fè jèn, lapriyè, manti, chare ap chare moun. Ap pede fè moun fè priyè, al kot nèg sa yo fonksyone. Moun kanba yo grangou pase chen. Pandan y ap fè priyè pou Ayiti. Ap chare moun, ap pase moun nan betiz. Fè moun leve men, an nou priye pou Ayiti. Èske nou pa byen priye pou Ayiti? Nou pa pwòp. Ou wè plis n ap priye pou Ayiti, ou wè peyi a ap desann nèt. Lè a rive pou nou konsyantize, sispann chare moun. Si chak Ayisyen chanje anviwònman kote l ap viv la, et le pays tout entier, hein, va être changé. Ap pede di, an nou priye pou Ayiti, an nou leve men pou Ayiti, an nou fè jèn pou Ayiti. Mesye, sispann chare moun, tande. Gadyen k ap ouvri baryè pou nou, pou nou sot a machin nou sal pase peny ti dan. Ou wè nou pa ka priye pou Ayiti, mesye. Nou pa kapab. Nou pa kapab, tande. E nou pa bezwen priye pou Ayiti ankò. Se pou nou konnen nou se mechan, mechan a Bib. Men mechan legliz, malveyan a Bib. Epi nou tout kontribye. Peyi a s on flèv li ye. Chòk peyi a s on flèv k ap desann, s on dlo k ap desann. E dlo sa w wè k ap desann nan, chak moun gon bokit dlo nan flèv la. Li lè pou nou preche reyalite, sispann fè grimas. Mwen menm lè m fin preche la, somèy mwen pa trankil non. M pa dòmi byen non. Fòs demonyak la ki vle pou n toujou jan nou ye a, li vin mande m batay, li vin mande m lagè. M konn fè yon nwit, lè m wè m soti pou m fè nwit la blanch, m pap dòmi. M vire sou jenou m. Paske Bondye fè nou kado 4 zouti de travay. Li ba nou jenou nou pou n lapriyè, li ba nou po vant nou pou nou kouche sou vant nou, li ba nou pla pye nou pou nou mache an manifestasyon. E kisa li ba nou ankò? Li ba nou jenou nou, li ba nou po vant nou, li ba nou kèk fwa pou nou fè yon ti chita epi reflechi. Paske tout moun ki vle sove pèp sa la, e lavi l nan di li menm. Paske dyab la kontan pou bagay la rete jan w wè l ye. Milyonè a toujou milyonè, gran nèg la toujou gran nèg, dirijan pastè k ap dirije legliz la toujou voye pitit li laba, epi moun l ap dirije yo, li pa konn kote yo kouche, li pa konn kote yo rele, yo pa konn sa yo viv. E jodi a, se pou levanjil la preche, ke lagè, ke lagè, ke batay. Paske gade yon jijman k tonbe. Gade, gade, gade yon jijman k tonbe. Ou pa ka met yon radyo sou tèt yon legliz, non. Lè w met yon radyo sou tèt yon legliz, radyo a vin yon sansi, l ap souse legliz la. Ou p ap ka bay yon malerèz yon komès, non. Ou p ap ka bay yon jèn demwazèl pou peye kou pou li, non. Paske radyo sa ki anlè tèt legliz la, tout jounen w ap fè depans pou li. E radyo se pa doum li vale gaz. E jodi a e pou tout kretyen te revòlte kont radyo ki sou tèt legliz, e son sansi, son mechanste li. On nonm milyonè w vle fè radyo, fè radyo, men pa mete l sou tèt legliz la. E yon radyo sou tèt yon legliz son sansi. On malere p ap ka peye kay. E tout jounen radyo an pàn, tout lajounen gon bagay k ap sote, tout lajounen li gon bagay, tout lajounen l ap achte gaz pa doum. Sa se mechanste. E nou menm nou vle preche levanjil la pou tout moun tande, yon nonm ki mete yon radyo sou tèt yon legliz, se yon mechanste. Se yon krim fas a levanjil. E non sèlman yo met radyo, yo vle met televizyon tou. Sa vle di, yo vle fini a pèp sa a. Yo vle chante antèman pèp sa a. E m vle w konprann sa, ou se pèp, ou pa nan anyen. Ou se pèp, yo pa met nou nan okenn pwogram. Si w pa degaje w pou pran Bondye, ou wè jodi a, bakaloreya, chak gwoup k al nan bakaloreya al konpoze egzamen, li bloke. Paske bakaloreya pa lekòl ankò, li vin yon politik. Poutèt pa gen inivèsite, yo pa vle. Bakaloreya pa lekòl. Depi w rive nan bakaloreya, ou rive nan retorik, ou pa lekòl ankò. Konnen w nan yon kouran politik. E si legliz te legliz vre, se pou legliz te bay yon repons a pil elèv bakaloreya sa k bloke. Yo te kreye yon bagay pou yo, pou soulaje yo. Men yo mèt te fò. Gen de timoun li tèlman fò, li pa t dwe bloke la. Men gen yon miray de ren, li pa ka travèse miray la. Sa legliz ap fè nan sa? Sa legliz ap di nan sa? E dayè, nou konnen ke legliz se lògàn ofisyèl de Dye. Legliz te dwe pale nan koze bakaloreya sa. Si yo, les hommes de la terre, les hommes de la politique, yo fè bakaloreya yon politik, se pou legliz te soulaje bakaloreya. Paske legliz antanke enstitisyon, li te merite pou l amelyore pil bak sa yo, pil filozòf sa yo, ki analfabèt sa yo, ki chita ap soufri sa, pou al fè ti lekòl. M te gen yon kolèj, m t ap pran yon kou ladan l, epi gen yon pwofesè filozofi, lè misye ap anseye, gade, il est vraiment quelqu'un dans ce domaine, un homme doué, un homme avancé, lè l ap pale, l tèlman elokan, vwa l tèlman sonò, li kouvri lòt klas yo. E yon jou, pandan m t al nan misyon, pou m montre w enpòtans levanjil la, m t al nan misyon kote ke le Koridon, e pandan m kanpe sur le rivage de Corridon, m wè pwofesè sa ap pase. A yon bout pantalon, pye atè, e cheve l abandone. Yo fin avè l, li distrè. Vous êtes branché E m te gade ale li avèk anpil chagren. Paske nan vi sa a, si w pa gen defans, kèlke konesans ou genyen, li pa itil anyen. Ou menm ki kwè nan filozofi, ki kwè nan lekòl de dwa w, enben, m mande pou w ajoute yon lòt eleman, tande. An depi de tout konesans ke w genyen, gen yon eleman ou manke, tande, ou manke la prezans de Dye. Gen jèn gason, tan pou l sezi la prezans de Dye, li pito al nan lòj mason. Mason se yon peristil, lòj se yon peristil an fransè. Mason se yon oungan li ye. Men l se yon oungan sivilize, yon oungan eklere, men oungan. Li menm oungan an, li menm, gade, se de frè yo ye, yo chak gen langaj pa yo. Sa a li menm li fè yon sèk kabalestik, paske se nan liv li li l, sa li menm li trase yon vèvè. Men menm, menm yo menm, frè, de frè. Menm frè, menm, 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 menm man parèyman, kabrit Tomazo, menm plim, menm plimay. Pa gen plezantri nan sa. Enben, jodi a nou menm nou kanpe pou n di, filozòf yo, nou dakò filozofi w la, men eleman w manke a, vin ti kras pi pre Bondye, tande, pou filozofi w la kapab sèvi w, epi lè w vin ti kras pi pre Bondye, pou Bondye mete yon kepi nan tèt ou. E yo rele kepi sa kepi de defans. Men tout filozòf, tout retorisyen, tout nèg konesans, tout syantifik, si yo pa pre Bondye, konesans ou wè w t aprann pandan 8, 10 zan lekòl la, on maten, on lame, en on lame epi ou gentan paralize, bouch vire, tout kaye, tout liv, tout konesans, tout anblèm medikal nan vit machin, le serpent enveloppé et par ce petit bâton avec ses deux ailes, yo p ap itil ou anyen si w pa gen la défense de Dieu. E mwen menm vye frè k ap pale avè w la, m te viv sa, lè m vin bòs, m al monte yon atelye nan yon katye, katye sa anpil gwo nèg, nèg wangatè, nèg majisyen, nèg balèn, nèg chandèl, epi mwen menm, menm nèg bib. Paske fòk gen yon diferan ant nèg balèn e nèg bib. Pandan m monte atelye, nèg yo wè m jèn gason, m fèk parèt, epi m ap travay, men nèg yo menm, nèg k ap dòmi nan simityè, nèg k ap met kalson wouj sou yo, nèg k ap limen balèn, nèg k ap ilimine kat kwen atelye, yo wè ti poul sa a, yo pral pran n an lagan. E poutan m gen Bondye, m kretyen, foul levanjil sou mwen, m pa pè wangatè, m pa pè malveyan, m pa pè dyab kwòk dan, paske m gen Bondye. E nèg yo fè anpil maji, men anyen pa pase. Yon apremidi, pandan m nan atelye a, tout bòs yo la ap travay, aktivite pwofesyonèl, n ap travay, n ap ajiste, n ap fere, n ap pentire, n ap vèni. Epi m wè yon pèsonaj cheve blan parèt nan atelye a ki rele Pè Anòl. Pè Anòl di, Bonjou, mesye. Yo di, Bonjou, pè. Li di, M bezwen bòs an chèf la. Epi nèg yo di l, Men ni. Misye vin jwenn mwen. Misye di, Bòs Telò, m vin pale yon bagay pwofon avè w la. M di, Èske sa ta mande yon vi prive, yon tètatèt, yon fasafas? Li di, Wi. Epi l antre anndan avè m. Nan depo atelye a, nou chita, m mete yon chèz, misye chita. Misye di m, Bòs Telò, daprè bwi, daprè nouvèl nou tande, ou wè mesye sa yo sou katye a? Pa pran pa avè yo. Pa al lakay yo e pa kite yo vin kote w. Paske yo defèt moun, yo detwi moun, men entèl, se entèl ki detwi l, men entèl ki pa ka travay ankò, ki dengdeng, ki entatat, se entèl ki fè l sa. Alò mwen menm m vin di w sa. M di Pè Anòl, m konprann ou se granmoun w ap pale avè m, m konprann sa w di a. Men repons m gen pou m ba ou, m ap di w ke m te kretyen avan m bòs. E piske m te kretyen avan m bòs, mesye sa yo ki malveyan sou katye, ki bòs la, m pa pè yo yonn. Nan lapriyè, nan adorasyon, nan mache nan misyon, Mèt la fè m kado de bagay pou m koresponn a tout malveyan. Premye bagay li fè m kado, li fè m kado yon plòt fil a tout egwi pou m koud dèyè malveyan ki chire. E dezyèm bagay m genyen, m gen yon bwat fabnak kawoutchou boyo pou m met nan pye tout malveyan k ap mache pye atè. E a m te di l, nou pa gen pè pou mwen, Pè Anòl, m plen nan Bondye. M chita nèt nan Bondye, kwaze pye. E se sa m ta renmen aswè a, les gens qui nous écoutent ce soir, m ta renmen pou w sèvi de la défense de Dieu. Se pa ti bag nan dwat, se pa ti chenn nan kou, se pa ti boutèy plante, se pa ti mayi griye boukannen pandje anlè lento kay, men se Kris. Paske lè n ap prezante imaj lafen an, nou vin dekouvri mechanste a tèlman grav, nèg la pa bezwen kanpe pre w non pou l fè w yon bagay. Kote l ye a, l ka entèpele l. Epi, pa egzanp, gen yon remèd, gen yon medsin yo vann Jeremi. Nèg la al Jeremi, li bwè medsin nan sou non. Depi l fin bwè medsin nan, epi se ou medsin nan ap pase wi. Nan vant. Mesye, mwen menm bagay sa a, m pa konn sa pou m di. Li menm ki kage gòj li, vide medsin nan nan gòj li, epi poutèt se non w li site. E depi lè a, dyare. Bon frè m, ki ka w? Yo pa t jwenn moun bò kou, yo pa t jwenn yon moun te agrese w, yo pa t jwenn yon moun pouse w, epi men yon dyare k ap mine w, yon nonm k al bwè yon medsin sou non w. www.radiolao.com 24 sur 24, branche. Sa se Wayne Mondelus. Mwen pa tande lòt radyo ke Radyo Lawo. Ke nanm ou beni.